African queen. Ooh, Lord. Bonsoir. Mwen rele Annie Christine Emilgar. Mwen soti Ayiti. Mwen fèk kreye chèn YouTube sa jodi a menm. Li rele Afro Alice. Jan non an di nou sa, mwen kreye paj sa se pou moun ki gen cheve natirèl, cheve afro, men plis spesifikman pou fi ki soti Ayiti yo ki pale kreyòl, e fi tou atravè lemond ki pale kreyòl. Poukisa? Anpil moun gen bezwen konnen kòman pou yo antreteni cheve natirèl yo, kòman pou yo penyen cheve natirèl yo. E yo pa gen enfòmasyon nesesè pou yo kapab fè sa. Gras a eksperyans ke mwen genyen antanke yon moun ki gen cheve natirèl depi 3 zan, avèk anpil rechèch ke m fè, m pral kapab ede yo avèk de videyo e de foto sou chèn sa. Kòman m te kòmanse avanti mwen avèk cheve natirèl? An jiyè 2010, m te bezwen chanje look. Nan chanje look, m deside m fè tout cheve m a la garsòn. Etan done ke m te vle mentni stil la, donk m te al fè anpil rechèch, kit se sou YouTube nan gad videyo, kit se sou entènèt, pou m te kapab akimile enfòmasyon pou m konn kòman pou m ni penyen tèt mwen, ni tou antreteni cheve natirèl mwen. E se konsa m te vin pran angouman, m kreye yon blòg ki se www.afroalice.wordpress.com, mwen kreye yon sit tou ki se www.afroalice.com, e mwen menm gen yon paj Facebook kounye a ki rele Afroalice kote mwen bay enfòmasyon ke m aprann yo, mwen pataje yo avèk lòt moun ki ta renmen fè cheve natirèl. Donk, si nou gen kesyon, si nou gen kòmantè, si nou gen sijesyon pou kòman m kapab fè chèn sa pou l kapab pi byen ede nou, silvouplè pa bliye ekri m sou afroalice@yahoo.com ouswa afroalice@gmail.com. Epi m ap mande nou avan m ale pou nou renmen chèn sa, epi kòmante anba l e sitou souskri a li menm. A byento pou lòt videyo.